Nou gade tele anpil, nou wè bèl machin, bèl kay. Nou wè anpil bagay ke nou menm nou pa gen lakay nou. Men kesyon pou nou mande tèt nou, sa k fè nou pa gen yo lakay nou? Èske se yon mank de desizyon, mank de disiplin, mank de plan, mank de vizyon? Èske se tout sa yo ki fè nou pa genyen tout sa ke nou ta sipoze genyen menm jan lòt peyi ap viv? Men nou menm nou pa deside travay pou tèt nou, nou pito bay tout enèji nou nan lòt moun k ap travay. K ap travay pou peyi yo, k ap travay pou rèv yo. Pandan ou menm, ou just chita ap mete tout enèji kote ou te ka travay pou tèt ou pou avanse, w ap bay moun sa yo tout enèji e moun sa yo ap vanse pi devan. Nou menm Ayisyen nou nan yon vi imajinè, yon vi tele-reyalite ki pa egziste okenn kote sou latè. Se vre lakay nou pa ban nou anpil opòtinite. Men ou menm ou ka kreye pwòp posibilite pa w. Ou pa bezwen yon moun non pou w kreye posibilite pa w paske se avni w. Tèt ou pa depann de pèsòn. Ou depann de ou. Avni w depann de ou. Sa w vle. Mwen ka peye lekòl pou ou. Mwen ka peye yon fòmasyon, yon kou pou ou. Men si w pa deside aprann, ou p ap janm sa w anvi ye a. Se ou menm ki pou deside. Se ou menm ki pou soti nan mond tele-reyalite a. Nan mond ki fè w wè tout bagay fasil, tout bagay san redi kay etranje. Non, kay etranje ou dòmi ta. Ou leve bonè, fredi pa fredi fò w al fè vye djòb. Si w vle yon bagay, ou ka. Se pa Etazini non ki pral fè w yon bagay, se pa Chili, se pa Brezil, se pa Lafrans, se pa Kanada ki pral fè w yon bagay nan lavi w. Se ou menm ki pral fè yon bagay nan lavi w. Se disiplin ou, se konfyans ou gen nan tèt ou, se plan w yo, se vizyon w k ap fè w yon bagay nan lavi w. Pa gen moun ki kapab fè anyen pou ou, si ke ou menm ou pa deside fè anyen pou tèt ou. Soti nan tele reyalite, soti nan mond tele reyalite a, soti nan mond imajinè a, kòmanse mete pye nou sou tè nou menm jèn ayisyen. Nou pèdi anpil tan. Nou rele aba gouvènman, nou rele aba tout la sent jounen. Men èske se nan yon peyi se gouvèneman senpleman? Si w milyonè e pou gouvènman w ap milyonè? Di non. Si lemond antye ap site non w, se pou gouvènman, se pou prezidan, se pou minis, se pou senatè y ap site non w? Non, se pou ou menm. Sa w vle ye a ou kapab ye l. Tout sa k fèt nan vi a se imajinasyon. Kot imajinasyon pa w? Ou rete nan mond telereyalite a, ou ka fè mond telereyalite pa w la reyèl. Li lè li tan pou nou sispann viv sou mirak, sou espwa ke demen lavi nou ap chanje. Pou lavi nou chanje, se jodi a menm. Chanje vi pa w. Pa tann moun vini di, bon, men, men, non, ti kòb pral fè yon biznis. Non, chèche l ou menm, chèche l. Lavi w pa depann de moun, li depann de ou. Si w kontinye ap viv menm jan, si w kontinye ap fè menm sa w te konn ap fè, ou pa janm pran yon desizyon, yon mwayen pou sòti. Ou toujou gade sou konplèks ou. Je suis philosophe. Wi, se vre ou fè etid filo, men w pa filozòf. Filozòf se yon moun ki panse, ki gen konesans, ke lè, lòske l nan yon sitiyasyon pou l ka sòti ladan l. Se sa k definisyon yon filozòf. Se yon moun ki gen yon sètèn konesans. Li gen kouraj. ke lè sitiyasyon difisil yo vin devan l, l ap soti ladan l. Se de moun ki toujou ap, lè gen pwoblèm, ki ap chèche solisyon. Di m non. Di m yonn nan moun Ayiti, yonn nan Ayisyen ki pote de solisyon a pwoblèm depi 50 an ke nou menm n ap viv, n ap viv dan la mizè. Kiyès nan yo ki ekri yon liv ki pou montre nou kòman pou nou kreye de bagay ke nou kapab fè anpil bagay, men nou menm, vi nou tankou nou paralize, sèvo nou paralize. Manyè nou, abitid nou, atitid nou, fòk nou chanje yo. Wi, se vre, vi ki nan tele reyalite a, li egziste. Li egziste yon kote. Men li pa egziste, li egziste ke lè w ap travay, lè w ap travay pou rèv ou, lè w ap travay, demen si Dye ve vi sa w ka viv li. Paske pa gen anyen ki difisil. Pa gen anyen ki enposib. Men viv sou travay, ak pasyans, detèminasyon, ou ka fè plis ke sa w vle. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Fò w goumen pou lite, fò w goumen. Ou pa ka echape a reyalite vi a. Tout sa w ap fè nan vi a, ou gen yon pri pou peye. Tout sa w ap fè. Tout sa w ap fè mande sakrifis. Dèfwa, pa pè pase yon nwit blanch. Yon nwit pou ap panse pou sou rèv ou, pou ap panse pou tèt ou, pou di m ta renmen fè sa. E sa w ta renmen an fè a, fò w materyalize l. Fò w fè l reyèl pou tout moun ap gade l, pou tout moun ap di, yo pa t panse w te ka fè sa. Men ou fè l, ou reyisi l. Sispann reve, mete pye w sou tè. Pa twouve l lojik pou w wè lavi w nan nò, nan lwès, nan sid, nan lès. Sa vle di ou vle avoka, ou vle medsen, ou vle doktè, ou vle mizisyen, ou vle tout an menm tan. Ou pa gen oryantasyon. Ou tankou se yon moun ki san vizyon. Fò w panse, fò w pran yon desizyon. Si w vle yon doktè, travay pou doktè. Ou vle yon mizisyen, travay pou mizisyen. Yon pwen sè tou. Sa w vle ye a, ou kapab ye l. Ou kapab ye l. Poukisa w pa vle travay? M fè chwa pa m deja. M ap tann ke w fè chwa pa w. Pou sòti tèt ou nan tou sa. Ayiti se yon peyi difisil. Men se akoz de mantalite nou peyi a vin pi difisil. Si w kwè yon bagay fasil nan espri w, li fasil an reyalite. Men si w kwè l difisil depi nan espri w, li difisil an reyalite. Paske pi gran konba ou wè nan lavi a, li fèt nan espri w. Si espri w fò, ou kapab reyalize yon pakèt, pakèt bagay. Men fò w kwè, fò w travay, pa pè grangou, pa pè swaf, pa pè pase nwit san somèy pou reyalize sa w vle. Soti, mesaj la se soti nan mond tele reyalite a. Soti nan mond piblisite ke Instagram, Facebook, ke YouTube, ke televizyon, medya yo se pou fè lajan. Y ap fè de pub, y ap fè de montaj de videyo ekstraòdinè. Menm ki Ayisyen, ou dwe viv yon lòt jan. Tele reyalite a, soti ladan l.